Ey, bay pas la non, man. Talè, talè, talè. Avan mwen bay pas la, mwen gen yon gwo nouvèl pou ou. Fondasyon Digicel nan mondyal la. Soti jodi a pou rive 30 avril, depi w gen yon ekip katye ki gen omwen 5 moun ladan l e nou konn jwe bèl boul, mwen envite nou fè yon videyo pou kapab montre nou talan nou. E lè w di konn jwe boul lan, sa sa vle di? Vini m montre nou. Ou wè l? Tande byen, ap gen 3 gayan nan konkou a, youn ki ap sòti nan Gran Sid, youn k ap sòti nan Gran Nò e youn k ap sòti nan Lwès la. Epi Fondasyon Digicel ap bay tout ekipman nesesè pou kominote w lan pa rate okenn match nan mondyal la. Men ki kondisyon pou n patisipe? Kondisyon yo trè senp. W ap gen pou fè yon videyo ki pa depase 60 segonn. E lè w ap fè videyo an, asire ke non zòn w ap reprezante a nan videyo a. Filme videyo an tou nan espas kote ke w ap gen pou resevwa ekipman yo. E pouki n pa kite yon bèl mesaj pou grenadye yo nan fen videyo a? Sa s on bon ide! E pou w ka aplike ak jwenn plis detay, klike sou lyen an. Ou pare? Men pas! Al fè gòl pou kominote w!